Shalom, shalom tout le monde. Byenvni sou chanèl mwen an. Pou menm k ap gade m premye fwa, non pa m se Léa Lapin. Avan m kòmanse videyo jodi a, m ap di mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl mwen an, a tout moun ki like videyo m lage yo, a tout moun ki share yo pou mwen yon moun, mèsi. Mèsi a ou menm k ap gad Léa Lapin lontan ki pa janm abòne, se videyo sa ki pral fè w abòne. Mwen di w mèsi pou sa. Ou menm ki poko genyen m sou Instagram, ale la kounya sou Instagram mwen ki se Léa Lapin 22. Si w poko genyen m sou TikTok, ale sou TikTok mwen ki se Léa Lapin 2. Guys, videyo jodi a, jan m te di nou an, m te mete sou YouTube mwen, mwen pral vwayaje, èske nou ka devine nan ki peyi m prale? But jodi a se jou vwayaj la, guys. Vwayaj la li vrèman tris. Le pourquoi? Paske m ap vwayaje san timoun yo, guys. Premye fwa depi mwen m konnen m marye a, guys, m gen 7 an maryaj, m fèk sot fete 7 an, guys. M pa t vrèman fè anyen, paske m konnen m t ap vin, m t ap vwayaje a, epi ben di a, m p ap fè anyen, ok? Men guys, depi 7 an, m gen Ezekiel depi Ezekiel gen 5 an, m poko janm vwayaje kite l, guys. E premye fwa m pral vwayaje, m ap kite timoun yo, e m ap kite ti po a tou, guys. Sa tèlman fè m mal. Men, m pa gen le chwa, fò m ale avèk Ben. Ben di konsa w gen le chwa, wi. Fò m vin ak Ben, guys. Ya, m pral vwayaje, guys. Nan ki peyi m prale? Nan ki peyi m prale? Mwen te fè bagay la sou TikTok, ya. Guys, mwen pral Dubai! Yeah! Ala mwen pral Dubai, guys. Mwen pral Dubai. Yeah, mwen pral Dubai avèk Ben, guys. M pa ko vle di nou sa m pral regle Dubai. Nan videyo, nan dezyèm videyo a, m a di nou sa m vin regle, ok? Lè m rive Dubai, m a di nou sa m vin regle. Guys, mwen pral pran vòl la 10 è de tan. Mwen gen vòl Miami, Turquie, ok, Turquie, Dubai, ok, nan Turquie m ap fè 12 è de tan pou m, 10 è de tan pou m rive Turquie, ok, e Dubai, Dubai a Turquie, 4 è de tan, ok guys, vòl la vrèman long, rete branche, rete branche pou nou ka wè tout sa m fè, kòman m rive Dubai, ok guys. Guys, m pral vwayaje. M santi nou empty. Mwen prale. Kounye a nou resi prale, guys. M pa ka di nou, li pa yon ti ka estresan. Enben, pa la moun yo. Li estresan anpil. Yeah, guys, nou trè strese. Kite timoun yo, kite timoun yo. Pase avèk malèt pou Saint-Paul, pou cho. M pote anpil bagay. Yeah, nou pote anpil malèt. Malèt, avèk de ti malèt, ti malèt yo twò lou, bezwen mete nan gwo malèt. Yeah. Baruch Hashem, li pa ban nou pwoblèm. Yeah, gras a Dye, guys, li pa ban nou pwoblèm. Kounye a nou pral chèche gate nou pou nou ale. La, guys, m ap mache airport lan. M ap fè chèlbè, nou wè jan m sexy chokola. Guys, m desann nèt. M annik vin konnen m ap pral Dubai san timoun yo. M tèlman tris, m pèdi tout pwa m. Menm lakay la, manman m di, sa w genyen? Poukisa w desann konsa, guys? M pa ka manje, m pa ka dòmi. M annik fin konnen m prale san timoun yo. Paske premye fwa, premye fwa, nou ka wè, nou ka wè kòman m desann. Figi m, menm figi m, m pa janm mèg nan figi, guys, m resi mèg nan figi. Guys, kounye a nou chita ap tann vòl nou. Avyon an gentan la. Se yon gwo, gwo, gwo tonton avyon, guys. Avyon sa tèlman gwo. E talè m te di ben, men genlè sèl nou pral nan peyi sa. E kounye a lè m vin la, m wè se yon kanaval moun, guys. Avyon vrèman gran. Kounye a nou chita, n ap tann lè vòl nou, guys. Nou soti, m bliye filme pou nou. Mwen soti nan yon ti bar ki nan airport lan. Nou t al bwè kèlke byè. Mwen menm avè n, nou konnen nou pa ka manje. Nou t al bwè byè. Ebyen nou bwè ti wiski li pou nou ka retire chagren timoun. M pa konn si n ap tande m paske m pa vle pale fò. Ok, nou konnen timoun yo fè nou chagren. Ok guys, rete branche pou nou ka wè nan ki peyi m prale. Nou ka wè nan ki peyi m prale guys. Men Ben la guys, m montre nou Ben. Guys, kounya nou nan airport lan jan m te di nou an. M ap montre nou avyon m pral pran an, se Turkish. Turkish Airlines, se li menm n ap pran, guys. Avyon an gwo, an gwo, epi tou m t ap montre nou avyon Izrayèl la ki te la tou, ki tou pre a, men ni sa se manman penba yo. Guys, kounye a nou pral anbake. Moun yo gentan nan liy, men y ap pran moun dèyè avyon anvan. Ok, nou menm e devan nou ye, nou chita toujou. M penn al pipi, m sot bwè dlo, m p ap ban nou manti, m pral dòmi la guys. 10 è de tan m pral fè nan avyon an. E bon, men sa fè. Ok, rete branche, m pral monte talè konsa. Liy nan kòmanse ap mache. See you guys. La guys, se mache m ap mache pou m al monte nan avyon an. Te gen yon pil koub, vire tounen, bagay pou m te ka monte nan avyon an, guys. La, se di m ap di nou, men sa yo ban mwen nan avyon an. Yo ban m bwòs dan pou m ka bwose dan m. Yo te ban m yon bagay pou m met nan zye m pou si m ap dòmi. Yo te ban m yon blankèt pou m kouvri, guys, paske nou konnen vòl la lwen e ou bezwen dòmi. Sa a se dekole nou pral dekole la. M ap montre nou gwosè avyon an, guys. Avyon an gwo, gwo, gwo. Chak zèl li, m p ap ban nou manti, chak zèl la se kòmsi yon lòt avyon. Ok? Li ka fè yon lòt avyon nan size nòmal. Se monte m ap montre nou la. Kounye a nou dekole, guys. Nou kite Florida la, se anlè nou ye. Nou fèk dekole, n ap kite Florida. Nou konn bagay yo. Nou di adios Florida, menm si kè nou te sere akoz de timoun yo. Sa se manje yo ban nou, guys. Sa se dine yo ban nou nan avyon. M pa konn sa l ye, dine, soupe, I don't know. Yo ban nou, sa se kosher, paske guys, nou menm, tout kote nou ale, nou manje kosher. Ok? Sa se kosher, depi lè nou ap achte vòl lan, nou di se kosher nou ye. N ap gade la, m t ap montre nou manje mesye ki bò kote nou an. Manje a santi bon, li parèt gou. M pa konn si l gou, m pa t goute l. Nou menm, yo ban nou manje nan bwat. M t ap di yon zanmi m sa, manje kosher nan ma yo pa janm bon. Sa se yon kas yo te ban mwen tou, pou m ka gade televizyon oubyen tande mizik, sa m vle fè. M t ap di yon zanmi m sa, manje kosher yo pa janm bon. Menm lè m te lopital la tou, yo te ban m manje kosher, men sa pa t mal. Nan lopital la, yo te bay manje kosher, epi manman m te pran manje nòmal lan. M te toujou wè pa manman m nan parèt gou, pa kosher lan te konnen kosher. Se yon bagay ki tou, se yon bagay yo tou achte nan makèt kosher yo, ki nan frijidè, ou pa konn depi ki lè, e pa yo kwit li. Sa se di m ap di nou m fatige, men manje sa pa t mal. M pa konn se paske m te grangou, but li pa t mal. Li te vrèman gou. Ok, m ap di nou m fatige la, m gentan, konbyen tan m te gentan fè la, m pa ka sonje. Paske chak tan, ok, sa se petit déjeuner yo ban nou. Nou gentan leve, nou t ap dòmi, guys, nou leve. Nou ka wè sa, pancake, m pa t menm ouvè l menm, m pa menm gade sa menm. Sa yo m te manje. Ok, se sa yo m te manje, men m ap montre nou pa jenòm ki bò kote benn nan tou. Tout manje pa nou yo sanble. Yo menm pa yo a, yo gen ze, yo gen bon bagay. Nou menm pa nou, sa e menm konpayi an ki fè l. Nou ka wè la, se pancake, se yon ti ji, se te yon muffin avèk, ki sa l te ye ankò? Ya. Men ni Ben ap montre nou la, epi tou m te pran kafe, Ben te pran kafe tou, nou te pran ji, mwen pa t menm ouvè pancake mwen, m tou lage l nan garbage la. Epi tou yo te ban nou pwason tou. Non, yo te manje sa avèk te pwason, m pa ka sonje. Yo te ban nou lòt manje. La m gentan rive la, guys. M gentan rive Turquie. Yo te ban nou yon lòt manje nan avyon Dubai la. E li menm, m pa t filme l, m te tèlman fatige. Li pa t mal li menm, li te pwason. Ya guys, la nou gentan rive Turquie, nou nan airport lan la, n ap mache. M sonje m te fè yon skal nan airport sa, guys. M ta pral Israël. Se sa m ap di nou la. M ta pral Israël, m te fè yon skal. Non, m t ap soti Israël, m te fè yon skal nan airport sa ki te long. Kwè pa nenpòt 5 è de tan a Ezekiel, m p ap ban nou manti. M te rayi airport la, m mache anndan airport la, m mache anndan airport la, se la nou ye la. Se yon gran, gran airport, guys, e Istanbul. Se yon gran, gran airport. E ladan nou ye la, n ap mache. La, sa m ap di nou la, ban m kite m. Guys, nou Dubai. Welcome to Dubai. Guys, kounye a nou pral dèyè yon Uber. Paske otèl la pa lwen avè nou. Is this a ride share? They don't have a ride share place? Guys, yon mouche ki kenbe nou la, l ap ban nou kat gratis pou n ale nan event, de kat pou n al vizite Dubai. Nou di mèsi. I got you right here. You have another WhatsApp? Or just to Hazim. Yeah, guys. Nou pa konnen. Nou di n p ap peye pou anyen, mesye ap fòse nou. N ap gade pou nou wè. Ok, kounya nou nan Dubai la, guys. Guys, nou Dubai, nou fèk ateri. Nou pa konn sa m pase. Guys, kounya mwen nan airport lan la, jan m te di nou an, m ap sòti pou m al pran taksi, paske bagay yo trè konplike. Nou konnen, se nan yon bagay mwen vini, nou pa t pran otèl, paske nou fè, pa otèl non, m t ap di, nou pa t pran machin nan airport lan, paske nou pa t ap vrèman bezwen machin vrèman, guys, n ap wè nan lòt videyo a poukisa m te di m pa pran machin. Sa se nan wout lan nou ye la, guys. M p ap ban nou manti, Dubai vrèman bèl. Mwen, m rete Miami, m konn sa k rele building, m te rete New York, Manhattan, m konn sa k rele building, men la, guys, se pa building yo sèlman, se jan yo fèt, se sa yo mete, limyè yo mete ladan yo, se stil lan, guys. Se pa paske building nan tèlman wo, ya, gen yon building ki wo, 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 se li menm ki pi wo dans le monde entier, men se jan yo fèt la. Gade yon building. Ou wè jan yo fè l, guys. Building yo bèl. M pa ban nou manti, yo bèl. Yo vrèman bèl. Yo vrèman bèl, guys. Gen limyè, gen sekirite. Malgre mwen menm m pa t tèlman santi m. Nou konnen mwen menm se jwif. Avan tou, se jwif. Sa se peyi Dubai, se yon peyi m pa t janm panse m t ap vini ladan l. Kòm m pa t ale pou touris, nou ka wè, nou pral wè sa nan lòt videyo a sa m t al fè. M pa t ap janm al ladan l akoz nou konnen relijyon m, m pa bezwen vin di l la deja, guys. Men, mwen avan mwen te yon ti jan strese, epi tou nou konn tout sa k ap pase an Izrayèl, bagay sesi. M te strese, men lè m rive, guys, moun yo vrèman janti, moun yo akeyi. Se moun yo sou biznis, guys. Moun, an menm chofè taksi yo, nou fè Uber, guys. Tout kote nou prale, nou fè Uber. Yo pran ti tan akoz, ou konnen, se pa menm bagay. Gen de fwa tou ou konn fè Uber a, la m gentan rive nan otèl la, guys. Sa se deyò otèl la, jan li ye, nou pral pran chanm nou la, guys. Jan m t ap di nou an, gen de fwa ou pran ti tan paske gen blokis. Paske peyi an gen anpil blokis. M pa konnen si se poutèt sa, nan sa m t ale an. Men guys, nou pran ti tan, men sèvis lan bon, ok? Yeah, guys, m panse m pral kite videyo a la. Sa se tout nan otèl la toujou. Guys, an nan otèl lan, sa se kote pou pase pou al bò pisin nan. Men m p ap ban nou manti, rete pou nou ka wè rès videyo yo. Paske m pa ka montre nou tout. Guys, gen toujou. M p ap ban nou manti, gen toujou, gen plis toujou. Rete epi pou nou ka wè nan kisa m t ale Dubai. Pou nou ka wè nan kisa mwen ale, malgre mwen tris, guys. Mwen vrèman tris. M p ap ban nou manti, mwen tris anpil. Ok? Yeah, guys, m rive Dubai, m ap kite videyo a la. Tout mizè m pase, m p ap ban nou manti, m pase anpil mizè. Grangou, m fatige. Ok, kounye a m pral benyen pou m montre nou demen si Dye ve nan kisa m te vini Dubai. M ap di nou mèsi paske nou te pran ti tan pou nou gade videyo sa. M ap mande nou pou nou like li pou mwen, epi kontinye abòne sou chanèl la. Nou p ap regrèt. M ap di nou pa bliye peze ti klòch lan pou nou ka notifye chak tan m lage yon videyo. Bizou, bye!